E travay m ap ba w travay. Si w kapab, di m wi oubyen non, pou n chèche yon lòt. Wi, oke, bopàn. Kèt! Chyet! Se pa sa m ta swete non. Blòdè a mouri. Sa k mouri se li k pèdi. Wè fanm sa la? Fanm sa fò l vin nan dèp la menm. M pap kite pèsonn lòt nèg vin pran fanm sa la. Paske bèl ti, bèl ti demwazèl sa, bèl ti dam sa. Non, lòt nèg pap ka gen. Non, menm pou l vini. Ou nan batay misye. Mesye oo, konsa menm pou bat men moun wi. Kòman m pral di Diana sa? M pral rele patnè a pou m ka anonse l sa. Oh, Norman. Oh, ou lage w nan bwè kleren kounya? Pa di m non, Cassandra lage w nan bwè kleren. Map di w. E ou menm li? Sak nan figi w la e pa nen l ye? Waw! Franchman m wont pou ou. E pou manman k te ba w tete? Oh, Floman! M pap pran sa nan men w. Ou dwe respekte m tande. Oh oh. Oh! E sa k rete w la? Bonjou e bonswa tout moun, sa pral depan de nan lè ke ou pral gade videyo sa. M panse ke nou deja wè kiyès ki sou ekran la, li pa lòt ke Floman Production ansanm avèk DG Laflumè. Bon, rezon ki fè m ap fè ti pale sa avè nou jodi a, li pa lòt ke pou m prezante nou eskiz nou, koz chak lendi nou toujou pòs. Men gen yon ti enkonvenyan tou piti ki fè demen si Dye ve nou pap pòs epizòd 12 la. Se sa ki fè nou prezante ti bout videyo sa nou deja wè ke anndan l pral gen lòbèy. Toujou gen ti enkonvenyan ki reprezante, dèfwa tout moun pa disponib nan menm lè e se yonn nan rezon ki fè nou pap pòs demen si Dye ve. Men map mande nou kap toujou rete soude ak chanèl sa. Toujou sipòte nou. Ret branche trè byento nap jwenn epizòd 12 la. Bon, pou pawòl pa m, fan mwen yo, m kontan pou m pale avèk nou jodi a sou jan PDG a sot di l, se DG Lafime. So, kanmenm li gentan prezante eskiz lan, an mwen mwen prezante l tou, paske gen yon move difikilte. Bon, fokis, menm jan ke nou menm nan fokis, ou menm k ap gade, k ap pataje, m ap di w mèsi e toujou fè sa. Anplis, pa regrèt pataje l. Menm jan m ap fokis, mwen fokis tou. Pataje, kòmante, di sa w renmen an, di sa ke w pa renmen an. So, m panse ke bagay yo fini, men pa bliye, sa k ap vini ap rèd. Pa bliye pataje l, kòmante. Se tout sa nou te gen pou n te di, m ap toujou di nou, platfòm sa, toujou sipòte l, ede nou grandi. Objektif nou, se anvan mwa sa pou nou rive a 1000 abòne. E sipò pa w la li konte. Toujou pataje, like, kòmante, ou pap regrèt. Sa e chanèl pa w la, Floman Production. Nou nan kè nou.